Hey guys! Hey! Kliyan Napodepo nan Chili yo. Depi m vin sou Facebook la m ap di nou gon grenn bagay ki fè biznis mache. Se konfyans. Maten an, mo konfyans sa vin fè m vin kote ou pou m pa kite w tande anyen nan bouch moun. Nou pran desizyon pou nou pa ouvri Napodepo pou semèn sa. Napodepo pa fèmen. Nou jis pran desizyon pou nou pa ouvri l semèn sa. E rezon an se paske nou gon ti pwoblèm avèk City Renka. Lè nou te aplike pou patant nou, patant nou di ke nou ka vann bebidas, sa vle di bwason, e sa tou te enkli byè Prestige e Guinness, paske l gon ti nivo alkòl ladan. E menm lè sa tou, nou te fè pwodui sa yo apwouve pa SAG nan Chili pou n kapab vann yo. Nou vann pwodui sa yo. Sepandan, nou vin ajoute wonm kou ki gen 43 pousan alkòl. Byè Prestige gen anviwon 5 a 6 pousan alkòl, m pa sonje egzakteman. E kounyela, alkòl sa a ki genyen nan wonm kou a, genyen yon nivo de pèmi ki bokou plis diferan. Nou fè tout bagay legal ki te dwe fèt yo. Nou genyen patant nou, nou genyen trademark nou nan Chili, e nou genyen apwouval avèk SAG pou nou te mete kontenè wonm kou a deyò. Sepandan semèn sa a, e semèn pase a, vandredi, City Renka, vil Renka vizite Napodepo. Yo jwenn wonm kou andedan. Byen avan sa, nou te ale avèk dokiman SAG, dokiman trademark nou, dokiman pou nou dedwane kontenè a. Nou jwenn yon enspektè nan City a, nou mande l èske l pèmi pou nou vann wonm kou. Li di nou, pouvi ke se pa moun k ap bwè l la nou vann li, se yon moun ki pral revann li, paske nou se yon wholesaler, nou pa bezwen yon patant espesyal ke sa nou genyen la. Nouvo enspektè sa a vini, li di nou kounyela fòk nou genyen yon patant espesyal. So, pou nou pa nan pwoblèm avèk vil Renka, se pa Chili, avèk vil Renka kote depo a ye a, mwen mete avoka m sou travay e te deja pa t genyen twòp bagay pou nou vann anndan nan depo a, kowonaviris, so nou pran desizyon pou nou voye anplwaye yo lakay yo, annatandan nou rezoud pwoblèm sa a avèk City Renka. So, si w se yon kliyan ki te gen pou w vin achte nan Napo Depo, ou pa bezwen vini kounyela a, rele nou nan nimewo ou wè m mete la a, anlè a, n ap ba w tout enfòmasyon, n ap update ou. Ankò, mwen fè ti videyo sa a pou yon senp rezon. Biznis, se konfyans ki fè l mache. Ou fè nou konfyans nan Napo Depo, ke n ap ba w pwodui lakay. Ou fè nou konfyans ke n ap fè tout bagay nou yo legal. So, pa konsekan, m pa vle w tande l nan WhatsApp, m pa vle w tande l nan Facebook, m vle w tande l nan bouch mwen. So, Napo Depo p ap ouvri semèn sa, e n ap ouvri lòt semèn. Avoka m gentan ap pale avèk enspektè Hidalgo nan Chili pou nou rezoud pwoblèm patant pou nou kapab vann wonm kou an gwo nan Napo Depo, pa an detay, pou nou reouvri ankò. Mèsi pou sipò w, mèsi lefèt ke w sipòte Napo Depo, mèsi lefèt ke w achte nan Napo Depo, e wonm kou ap rete Chili. So, rele nou si w gen bezwen plis enfòmasyon nan nimewo sa yo ke w wè la. I love you. Mwah!